Bonjou e bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou, m vin pale nou kijan pou nou ka monetize videyo nou sou YouTube. Sa pou moun ki monetize, menm si ou pa monetize pou ka tou wè kijan pou lè w monetize pou ka monetize videyo sou YouTube. Premye bagay w ap fè, gen de fason ou ka monetize videyo sou YouTube. M pral pale nou kijan pou nou ka monetize videyo nou sou YouTube. Pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè, epi pataje chanèl la pou mwen, pou nou ka ede m grandi, pou m gen plis fòs, pou m ban nou plis enfòmasyon. Ok, premye bagay m pral montre nou, pou pi fasil, premye etap la. Premye etap la, ou pral sou Chrome. M pral montre nou de fason pou nou ka monetize videyo nou sou YouTube. Premye, w ap tape youtube.com. W ap mete youtube.com. Ok, men pa m nan deja anlè, m mete l, m voye l ale. Sa vle di lè w rive la. Kounya la, sipò la poko sou vèsyon òdinatè, m mete sou vèsyon òdinatè. E li pa m nan te deja sou vèsyon an. Kounya m retire l, m pral mete l ankò. Wè li, w ap peye annik peze sou li, pi tou sou vèsyon òdinatè. Ok. Eskize m wi la. M al ekri l pou nou ankò pou nou konprann sa m ap fè a pi byen. Ok, lè w fin mete sou vèsyon òdinatè, konsa l pral ba ou l. L ap ba l konsa, w ap peze sou ti foto, w ap ba yon ti zoom. Ok, epi w voye l nan kwen, men li, ou wè foto la, w peze sou li. W ap peze sou YouTube Studio. Ba ou. Pa bliye abòne, like, pataje souple. M ap pote pi bèl bagay pou nou. Ok, l ap vin avè w konsa, w ap peze la nan dezyèm etap la. Kot ti flèch la montre nou an. Ba ou, pou wè lis videyo. Ok. Ou wè tout sa ou wè ki parèt vèt la, sa se videyo ki monetize. Tout ti sin ou wè ki parèt vèt la, sa di yo monetize. Ou wè lè li poko monetize, w ap wè l konsa, w ap wè kote ki di dezaktive a. Ou menm pou aktive monetizasyon an sou li, sou videyo a, w annik peze sa. Wè li, w wè kote ki di aktive a, w ap peze sou aktive a, epi w ap anrejistre l. Ba ou, wè li gentan ble, e pa ble non, eskize m, vèt, ti sin nan gentan vèt, sa vle di ou fini, sa vle di videyo a monetize la. Ok? Kounya la, m pral montre nou sou lòt etap la, kote pou monetize videyo ankò pi byen fasil. W ap byen vin nan Chrome si w pa vle. Ann ale. Ou pral sou YouTube Studio, kote ou konn al verifye pou wè kote ou gen kòmantè ki nan spam yo. Men nou ka monetize videyo. Ok. Men li, wè kòman videyo a ye? Wè ti sin nan pa vèt. Wè kòman nou wè sa vèt, sa vle di sa monetize videyo sa. Sa pa vèt. Kounya ou di m pral monetize videyo sa, lè m fin pibliye l, w ap peze sou videyo a. Epi w ap wè yon ti kreyon anlè. W ap peze sou li. Ann ale, pa bliye abòne, like, pataje videyo a silvouplè. Epi w ap peze kote ki make monetizasyon. Sa di lè w monetize, l ap ba w kote pou monetize. Wè, monetizasyon, w ap peze sou li. Kounya l ap konsa. Kounya w ap voye l nan ti bagay sa, w ap di w ap voye l pou tout. W ap peze ti bagay sa, w anrejistre l. Kounya lè w fin bay li, w ap wè nan kote ki make anrejistre a. W ap peze sou anrejistre. Ann ale. La pou li. Ok, kounya videyo a fin monetize. Ou fin fè sa, li monetize. Wè, ti sin nan vin vèt. A di videyo a monetize, kounya reklam ap pase sou li nòmalman. A se la videyo a monetize. Mèsi a ou menm ki te gad videyo a, ou te pran tan pou te gad videyo a. Pa bliye pataje chanèl la mwen, pou m ka ede m grandi chanèl la. Mèsi, pa bliye like videyo a. Pataje, kòmante. Ok, m ap pote plis enfòmasyon pou nou. Ret branche. Baw!